Se o! Men kòman nou fè chen moun konsa? Yo di nou kijan nou ka di mennaj nou li mal abiye de fason womantik. Pou se konsa nap di mennaj nou li mal abiye? Ah monchè, ou trè anranyon manmi. Sak sou ou la? Ou pap mache dèyè m konsa non baz. Sak womantik la? Plizoumwen. Bebe ou fre wi cher, sa w panse si w te met sa pito? Li tap fè w pi byen wi bebe. Omwen mezanmi! Ou manke briye wi bèl bebe. Se yon etwal! Al retire anblichman sa yo sou ou cher. Bebe, si konn abiye te yon krim, ou tap inosan. Ou serye ak bagay sa yo ki sou ou la? Ou pap mache dèyè m konsa non zanmi. Carole, m pap pran w dèyè m nan konsa. M pale w wi.